E avan misye deklare pèp la pou yo fè dezobeyisan sivil, misye te eseye fè yon rapwochman kont Ariel. E se mwen menm pèsonèlman ki te sijere l fè l e ke m te fè l. Ou wè? Paske Guy di m li pa ta renmen gen lese frape. Li ta prefere fè yon bagay pasifik, men se Ariel ki pa vle. E pou sela, li di depi Ariel ba li ministè ki kontwole sekirite anndan peyi a, tèlke enteryè, defans, e jistis e sekirite piblik, l ap menm aksepte kowabite avèk Ariel, men fòk sekirite peyi a nan men n pou l mete yon fren nan tout dezòd sa yo, nan tout tiri sa yo, tout kidnaping sa yo k ap fèt anndan peyi a. Pou fòk bagay sa yo fini, se sèl peyi ki gen bagay sa a ladan li aktyèlman. Donk, fò de tout sela, li wè, li pran bagay sa kòm yon sòt de nwizans e ke li pa yon moun ki vyolan. Se yon bagay pasifik li te vle fè avèk Ariel, Ariel refize. E se mwen menm pèsonèlman ki te pale avèk youn nan trè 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 pwòch Ariel. Bon, m gade m pou le moman m pa site non li. Bon, nou pa nan manti, n ap site non li. Wi. Misye se sekretè jeneral Konsèy dè minis. C'est un confrère, Maître Richard. Donk, se yon bagay ki gen plis ke, pral gen 3 semèn depi nou te fè pwopozisyon an. Yo pa janm okipe nou. Se lese frape yo vle fè. Donk, nou menm, nou kondane ajisman gouvèneman ki pa vle fè yon bagay pasifik pou evite genyen deblozay anndan peyi a, paske nou menm nou pa ta renmen sa. Ekonomi peyi a fin kraze, nou pa ta renmen l pi kraze toujou, twòp moun mouri, nou pa ta renmen se yon grenn moun mouri ankò. Donk, si yon bagay konsa ta fèt, malerezman, san le swete ankò, se Ariel ki en est la cause.